Si ta toutfwa ta gen youn nan nou, nou ta fè yon pitit swa papa oubyen manman ta abandone l nan nou. Si se kouche w ka mache kouche pou fè edikasyon l, kouche ak moun. Pou leve l. Mete l lekòl gwo kote. Ba l relasyon. Si ta gen yon jèn fi la, ta gen yon nèg ki ta abandone w a yon pitit. Mache kouche ak tout moun ki nan peyi a pou fè edikasyon l. Si w pa ta ka jwenn travay. Epi mete l nan lekòl gwo kote. Al chache direktè ki gen non, ofri yo kò w pou fè edikasyon l. Paske demen l ap sèvi yon bagay. M te di sa m ap di a pral deranje moun. M te di sa m ap di a ap deranje anpil moun. M di l e pou tout moun ka deranje k fè m di l. E m ap di sa se yon leson moral. E pou gen pouvwa. Pou gen lajan, fòk ou gen konesans. M pa swete yon fi la ta vin plenyen la. Ou ka al kot Jezi. Mande Jezi pou l fè yon mirak pou ou. Men pandan w ap tann mirak Jezi a, si 10 an pase l pa fè l, pitit ou a pa ka ret chita la pou pa mete l lekòl. E Jezi p ap vini rapid jan w panse a. Pase Ou pa pi dwat pase tout moun ki egziste. E m te di m pral di pawòl k ap deranje moun. E ou pral tande tout moun pral men sa Mackenson voye fidèl yo al fè. M pran responsablite. J'assume ma responsabilité. E m te di m ap di l. Wi m kanpe dèyè sa m di a. Mwen mande tout moun ki la ki gen yon pitit fi, yon pitit gason. Si w pa ka peye lekòl la, si w fè yon jan, abiye w byen fre, al renmen ak direktè a, renmen asansè a pou lekòl ane a ka peye. Al jwenn rektè inivèsite a, pale avè l, pase men nan tèt li, mete w byen anfòm. Esplike l dosye a. Ou pa t gen chans jwenn manman papa w te fè sa pou ou menm ou pa ka kite pitit ou a leve konsa. Pale avè l, karese l, pase men nan tèt li, di dirèk, Wouch direktè m vin kote w la. M gon pitit la pa gen papa l pa ka okipe l non direktè. Si m te konn kisa k t ap fè w plèzi dirèk, m t ap ofri w li dirèk. Nenpòt sa w santi k ap fè w plèzi, mande m li. Men m vle w ede m ak pitit la pou lekòl la peye. Pale avè l. Koze ak direktè. Lè w nan mizè w pa tann gason koze avè w, se ou k chache yon jan w koze ak nèg la. Paske w ap chache yon bagay, yon bagay ou bezwen. M konnen sa m ap di a la pral deranje lemonn. Yo pral di tande pawòl yon pastè ap di fidèl yo. M konn sa. Men m ap di nou sa jodi a. Yo p ap konprann sa m ap di a jodi a. Men yon jou, y ap konprann. Pa chita nan baz. Pa fè klan ak moun. Pa fè kolòn. Pa fè ekip ak moun pou non w pa site. E si toutfwa w ta anvi vòlè, pa vòlè ak moun. Pa janm pataje sekrè w avèk moun, paske sekrè se yon sèl moun ki fè l. Paske bon zanmi w lan, l gon pi bon zanmi, tande. A, ou genlè pa konprann sa m di a. Moun ki bon zanmi w lan, l gon lòt moun ki bon zanmi l tou. Sa w di l la, l pral di yon lòt moun li. Sekrè se yon sèl moun ki fè l. Amen. Pa fè moun, pa bay moun fè kouvèti pou ou. Pa kite moun fè kouvèti pou ou. Amen. Amen. Si w pral twonpe mari w, pa rakonte zanmi w lan. Wi, m gon lòt nèg sou nèg la. Fè l pou kò w. E pou lè yo kenbe w, yo kenbe w pou kò w. Leve men w dwat. Fon ti pase bon. Wi, m mete joure wi la, m met joure nan peyi a wi la. Pawòl sa m di la, m met joure.